Jodi a la, nou vini devan laprès. Se pou yon rezon ki byen detèmine. E nou genyen legliz katolik Pèlen an la, ki te kraze. Popilasyon pase dèyè nou. Epi lè Matchou. Men nou genyen yon pè ki te nan pawas Fon Frèd, ki te fè yon demand pou nou, pou legliz la. Se pè je kwa. Jean Belison. Se konsa pè a te rele. Pè a fè demann lan Caritas pou nou. Li kite l nan pawas Fon Frèd. Men avan pè sa a ale l kite pawas la, gen yon pè ki vin ranplase l ki se pè Jean Max. Enben li rele pè Jean Max, li di l konsa, tout materyèl sa yo ki nan depo a, se pou chapèl pèleren yo ye. Tòl, bwa de bakat, klou. Men yo rele komite legliz la pou y al chèche l. Lè nou al vizite l, nou jwenn 3 kalite tòl nan depo a. Lè pou n al chèche materyèl sa yo toujou, se 25 fèy tòl nou jwenn. Nou pa jwenn klou. Epi nou pa jwenn kantite bwa de bakat avèk lat pè a te kite a. Mwen si gen yon lòt moun ki vle di 2 mo, y a pase pou yo di 2 mo. N ap di 2 mo. Sa m ap di mwen menm, mwen pa mande, mwen mande pou tout pèp la, pou fè yon manifestasyon, pou y al moun pè a, pou pè a ban nou bwa de bakat la, avèk tòl la. Paske legliz la pa pou sèl moun, legliz la pou tout zòn nan li ye. Si legliz la ap konstwi, nou gen pwòt 5 an, 6 an n ap konstwi, li pa janm ka fini. Si nou resi jwenn yon èd pou legliz la, m panse fòk nou ka jwenn li. Pè a pran, li bay 25 fèy tòl, e poutan gen nenpòt 7 tòn de tòl ki pou legliz la. Ki an pè a rele? Pè Jean Max. Pè Jean Max. Pè Jean Max ki vòlè tòl yo. M pa ka rele se pa kò, m pa di pè kò, m di vòlè. Vòlè yo bay pou pè anwo a. Li pa bay tòl yo. Men fèt Pèleren pral rive, nou bezwen legliz la pou l fin konstwi, pou l kouvri. Paske nou pa ka, si gon lapli, pa ka gen batèm. Si gon lapli, pa ka gen mès. Se poutèt sa, nou ap mande laprès, pase mesaj sa pou nou, fè visye vòlè a jwenn mesaj sa, pou l pote tòl yo avèk bwa de bakat yo avèk klou yo. Konbyen fèy tòl ki te genyen konsa? Te gen plis ke 300 fèy, men se 25 nou jwenn. Men te gen plis ke 300, se 25 vòlè a bay. Men kisa l di nou? Kote rès yo? Li di konsa. Se li k ap dirije pawas, li fè sa l vle. Men se pa li ki te mande èd la, se pè ki te pase a. Se li ki te mande èd la pou nou. E si nou vle an menm tan, nou ka fè, nou ka fè w tande paske nou gen prèv. Pè ki te kite èd la pou nou an, pandan ke nou, pandan sa vin pase a, nou te vin kominike ansanm avè l, epi pandan n ap kominike ansanm avè l, epi l te vin pase nou vòz, epi l te voye ban nou, ke sa ke l te di misye, si nou vle, nou ka fè nou tande vòz la la pandan ke nou ap pale la, sou telefòn. M pa konnen si nou prè, nou ka fè sa pou nou an. Men nan moman kote pè a? Pè a li ankò o Chili. Pè a ki te. Pè Chili epi nou kominike ansanm avè l, epi li voye vòz la pou nou, li di men sa l te di misye avan ke l te deplase. Pè k ap dirije Pè chapèl la kote? Pè k ap dirije legliz la pa kesyon yon dondon li ye, li fè sa l vle. Sa l di pou l fè, se sa ke pou l fè. Li pa pran pawòl nan men kèlkeswa moun ke l ye. E si l te bon tou, e pa la l t ap voye l daprè ke sa ke nou vwa son lari a bay. Jodi a nou pale ak laprès pou n mande kisa. Nou pale, n ap mande pou pè a, tòl yo, pote bwa de bakat yo, paske nou pa ka, nou pa ka pase fèt la konsa, fòk legliz la kouvri, si gon lapli, a sipozisyon gon lapli, nou pa ka fè mès la nan lapli a, fòk legliz la kouvri, n ap mande pè a tanpri, pote tòl yo pou nou, pote bwa de bakat yo pou nou, pou nou kouvri legliz la. Men èske nou konstate gen tòl nan depo a? Wi, yo nou konstate, e nou konstate genyen. Pèp la, pèp la konstate. Laprès, men sa k fè m mal. Ou konn ki sa k fè m mal la? Depi sou tan Matthew n ap redi, n ap redi, chak ane nou rive, nou di pou legliz la kouvri nou, men nou pa gen mwayen, nou pa konn sa pou n fè. Men, Pè Jekwa Belison, li menm ki te kire pawas la, ki te prale, li di avan l ale, fò l kite tòl ke pou legliz la kouvri an jeneral. Kounye a, lè l fin ale, l ekri yon èd a Caritas. Kounye a, l ekri èd la. Kounye a la, li menm k ale pou kò l, li pa pran moun pè, pè k te la, pè kire k te la, nou di ki rele Jekwa Jan Belison, se li ki te kire pawas la. Lè l prale, kounye a l antre avèk Pè Jan Mak. Walter Souverain. Walter Souverain li pa prèt non, li pa prèt. Sa pa yon prèt, pa isi se yon prèt. Gade kote nou rive la. Gade kote nou rive, gade yon legliz nou rive depi sou tan Matthew n ap konbat. Nou menm ki konnen. Nou menm ki konnen le 16 la, se fèt pèleren, se fèt pèleren le 16. Nou redi, nou redi, nou redi, nou menm nou fin fè siti jeneral. Lè n rive kote l la, n al dèyè tòl yo ki pou kouvri legliz la nèt an jeneral. Lè n rive li ban nou 25 fèy tòl. 6000 goud, 6000 goud li bay nan legliz la. Depi lè l te la, antan ke kire pawas, li ban nou 6000 goud. Legliz la an konstriksyon, li bay 6000 goud. Nou pa kapab ankò. Nou pran. Li responsab legliz la depi li gen nenpòt 5 an la. Wè se yon vakabon. Epi ou wè tout lajounen l sou joure. Tout lajounen l sou rantre nan dèyè moun legliz la. Jwè l ye la, pè sa pè Jean Marc Waters sou joure. Ou tande m byen? Paske jodi a, nou p ap kite, nou p ap bay legen. Fò pè Marc Walter Silvery bay tòl legliz pèleren yo byen kouvri legliz la. E n ap mande tou, n ap mande tou pou legliz la, fòk legliz la kite kouvri avan fèt la rive. Fòk legliz la kouvri avan fèt la rive. Paske lapli a tonbe chak jou, li tonbe lè l vle. Lapli a pa di men kilè l ap tonbe, li pa di men kilè l ap tonbe. Fòk legliz la kouvri pou nou pa pase mès la nan lapli. Pèp la, n ap mande pou n fè bri, pou pè a pote tòl la pou nou. Gon bagay miche gen lakay li toujou. Avan l pale, li di lè l deside, l deside nèt. Pèsonn moun pa ka fè l anyen. Lè w wè l ap pale, li vle pale, li vle di nou di, se malfektè l ye. Nou menm nou pa pè malfektè la nou menm. Popilasyon pèleren sou kont li. Nou pa pè malfektè sa. Nenpòt sa k pase nou sou kont pè. Wi, nenpòt sa k pase nou sou kont pè. Pè Jean Marc Walter Souverain, nou sou kont li. Paske kote l te ye a se dezòd li t ap fè, sa fè wè l la nan mouda. Ou pa ka yon pè pou ap bay presyon. Sèl sa m ap mande, m ap mande kominote redanmtoris la, kòman fè se vòlè sa l te voye ban nou, se malfektè sa l te voye ban nou, pa bò isi, pa nan kominote Fon Frèd ak Pèleren. Paske se pa dwat, antanke yon pèp k ap dirije, se vakabon, malonèt, avan w wè l pale, l ap pran pòz li. L ap pran ti pòz li, ou wè pòz la pou w di l pran pòz machwè won. Lè m di machwè won, nou gentan konn sa machwè won vle di. Imajine w, depi apre.